Niga Rikoni, konsey prezidansyel, Claude Joseph e Moïse Jean-Charles tout merite brakali. O, oh o, oh, aposezi, ou bral di ma preche violos, non, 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 prasan, ralechez ou chita, mbral explike ou pou ki sa mdi ou sa. nan konsey prezidansyel. Volek gen ministè an de gouvenman gari koni. Kike ta kouri pren la pres. A rezume pou populasyon an. Nan sanjou gari koni an me sal fèt tout merite bo akali. Non. Mèdam matman zèl zè mèsyon nou rive nou kafou nou pa kanan tète lang ak piyes politisyen koke mèdam. Yer yeah. a grand etonman Mwen wè, Claude Joseph, oui, debakè devan la pres, prezante bilan premier minis karikoni padan sanjou l fè nan tèt peyi, bilan katastrofik. Me, Claude Joseph blie si andan gouvenman, li geye minister l ap jere. De boutan de nek di ou pa borisit, yo ge moun nan tèt minister se pa travayop travay, se konkou volèk ap fèt. Men si minister la pa baye rezultat, ou te vle pou lot la ki an le baye rezultat, e se chak ekip ki geye minister pa yo se kon sa nap fel, ban ti vole. Fon nou ki te vole. Le nap vole, mesye, pa ge piyes moun ki tende nou. Le nap separe pou voa nou, pa ge piyes moun ki tende nou. Le konseye preziden nou nan chan motel, nou yon ap pes se kanal lot, nou yon ap fet chek moufle nan toutay lot, piyes moun pa tende nou. Men koun bezre pa se populasyon nan betiz, nou prezante <laughs> deran dan nou, ebi nou chita. <laughs> oui, nan eh, na montre populasyon sanjou katastrofik, men e minister ou la. Budget vote, pa ge problem, chak don katite la jan nan men yo. Ki sa l fe? E, lovi ni pou di bilan katastrofik ou mwen. Fota di, ebi, dezojoudwi mwen retire mimi si mwen yan an de gouvenman sa. Nou tout se vole, e populasyon mwen map di nou sa, mouman se mouman revolisyon liye, mouman se mouman pou peyi da iti, sot si nan sityasyon difisil, kalite vole sa, on bak akite wap flan e sou moun anko. Nan nou kle sou sa. Ou ke minister an de gouvenman, e pou ap vin di bilan katastofik. E sekirite la vi che patati patata, me e mini sou an menm. Ki genyen kesyon sekurite nasyonal nan men nan. Eske fontia yo, yo kontrole? Non pa lavem, eske fontia yo kontrole? E sa tpi grav la jounen jodi ya, atmi niswa, moun sa yo ki te pren pos yo, se sel nasyonalist devan l'eternel yo, pi fon pase de sa lin. E nou te kwa yo freze se. Se tan do tan de, wipil soldat la meday ti, se la Frans ki pral pran sonen yo. Ban ti sou sou. Yo tout soufri yon sel maladi ki rele blankolik pe pa isyen. Ban esklav atalan, ban esklav salon. Non, freze se. Fa nou pa pe kase metnan bol yo, paske yo fe pou nou kase metnan bol. Yo nou pa ge rabè pou nou fe pou yo pa bor isi, ki yo vo le vre. Kamon kopren sa ? O mwen avon vin bay bilan, asyre ou, ou getan retire moun ou an. Pas kon santi an le apap mache bie, e bie, ou menm ki gen yon pati nan kosa ou retirel. Ou pa efekte, ou la dan. Pendan wap vin bay bilan katastrofik, an de konseye prezidentiyel. Moun ki reprezento la, nou le site nan korripsyon, nan fet chek moufle, nan promene nan otel, nan ramase la jan, nan rale zanm, brake chef e, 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 BNC. Men se kwa l'histoire? Palavem, voilà nou popelasyon fak nou pa nan ans, ansanm avek oken nou nan volen sayo. Nou soufri trop, nou pase trop mizè.

Pe pa isi an sebe yon bokiton, bom konen nou visye men pye nap foute kase nan la ri atou. Si tout fèm wè nou dev vole sa yo, nap flan nen den yo, nap manifeste yon samak yo. Yo justifiye la ajan yo. Le yo tap separe minister yo te invite ou? Le yo tap monte konsey presidansyel set tèt yo? Eske yo te invite ou? Le yo tap monte gouvenman alè chèche gari koni, ki te di li mèm jamè l'pap toune nan peyi da eti vin chèche job. Eske yo te invite ou? Non yo pa te invite ou. Dans celle chose qu'ils ont c'est la manifestation pour venir valer les gaz lacrymogène, pour venir valer les sangs de caoutchouc. Et puis, ce n'est pas dans l'intérêt de venir manifester, non, c'est dans l'intérêt. Parce que tout le est là-bas, séparé, c'est se dans l'hôtel caribé, c'est dans l'Oasis, c'est hein? dans la western, C'est, elle rend chaud en lèvres, c'est ça, bien aimé. Planification, séparation, au fait, ou même pas jamais qu'on est. Paske pandan yo ap separe l anle, yo la ge gang anba ap tire kout bal 24 sou 24 nan touz oray yo. Wap kouri donk ou pa ge ta pou fokus sou sa kap pase nan chan motel ant politisyen yo. Men kou yo santi yo pral sal, kou yo santi yo pral led, kou yo santi yo pral fini, yo konen pou yo fa apel ansan mak pe pa yisyen. Fok nou sispon ki te neg sa yo, pren nou pou kapot. Fon tra son ekzamp sou role ma kye sa yo. Fon tra son ekzamp sou eskla volote sa yo freze se. Non situasyon pa karit kon sa. Ni pa fe sens. Retire mi miswa ma pronser ye. 25 milyon de kesè mande, mi miswa nan 25 milyon, 20 milyon geta bou le ya. Kot el fe ansan ma kli, ki sa le regle ? Vin gen plis ensekirite, plis teritwa perdi, epi yo men yo vin gen plis chan motel pou yo dormi, pou yo fe kre entre yo. E ou la dan tou. Mwen bon, baka vin ise e, devan la prese pou avin prezante bilan, bilan pou fe ki sa. Epi rapid mwen tade, Oui, Smith, se, son page nou tourne, se du passe. Tak nou vorle. Nou freze se bieneme, fan tra se egzab sou tout vakabonsa yo. Bon, lopre ka de Moïse Jean Charles. Wole sa ap fet witu, me lel tap ven minister agrikel ti. I pa mette nan bilan sanjou le ap ven zangitu, nan sanjou trafik organ, moun ap mouri pasi pala nan peyi da iti. Pyes moun pa konti ki kote yo ap fen nou, yo pa mette sa nan bilan nou ban ti wole. Se paske populasyon nan ransan ran sanmak nou, se paske nou jen ou pep ki visye ki fen nou lan ap rense nan figil toujou. Paske, si pep la pati yo pep ki visye kwa m sou vle, yo tap ge te chache kon ne kote nou ye, pi yo foute nou wakale yon apre lot. Yo tap tra son ekzamp sou nou, e kelke swa nek ki di, la vin chef nan pe yisa ge de bagay li pe tap chanm aksepte fe. Lopren ka de tivou ole mou i jan chan, lisa tivou ole yo e, fan bayo nou yo freze se. Lopren ka tivou ole kouke yon bati vant, ou lem deba bon, mou i jan chan. Owi, bilan gari koni, Sanjou goumen, sanjou akizasyon, sanjou traktasyon, sanjou soufrans pou sak pi febyo. Evre ti vole, moun pa mette sanjou apyafen nan zangino. Sanjou gen t'achte kay, sanjou gen t'afin milyonè, sanjou nan brote nan tout minister. Sanjou ou deklare minister agri kilti se minister pi piti ya. Menan sanjou sa kanmem. <laughs> He, mi miswa ge la ajan nan men, san favel. Nan sanjou sa, imajin nou, son bel rekot diri ou tap ge tangenye. Nan sanjou sa tap ge rekot mayi, nan sanjou sa tap ge rekot poa. Men nou tout goufle kon nou nan chan motel, nap mache negosye, nou yon ap mache felago kache nan deye lot. E son jem te di ou pa borisit pe pa isye, goun malediksyon seksyel ki tobe sou tet peyi ya. Si nou pa retire politisyen sa ou tout la senk djounen ki gonfle kwa yon chan motel kap fe orji, ebi yon malediksyon pap jom, demons ha pap soti sou tet peyi ya. Trop vole nan tet peyi ya, frezi se. Trop koke, trop esklav nan tet peyi ya pe fe nou pase mizel pa fe sens. Ou dal ti vole. Le op negosyon pa jom tende yo. Men koupou bou e gaz lakrimojen, koupou bou le kao chwa yo fe an apel an seman pep, paske gomba ga yo ap chèche, nan men sa yo ap denonse a ki son lot volè, yo pa jwen ni. Ou bien yo poko jwen ni pep a isyen. Kale jou. Kelke swa vaka bonk vin relo la, pou dou al manifeste, foute li bo akale. E mwenk dousa. Bal bo akale, pason so pasè mizè trop. Le yo nan chanmote la ap diskite. Lè yon ap kwaze an sema klot, yon ap siye pou ti kat 20 mil. Yon ap siye pou yon ven minister. Yon ap siye pou yon pren 2 milyon, 3 milyon, kache nan kesyon zangi, ou pa jan mtande yo. Yon pa fe souf. Lè yon ap kwaze an sema klot, Laka yu biye nan otel, yu na pa tre nan maman lot, yu na pa lote chabo an de maman lot, yon pa invite ou, pase se separe yon, separe peya an plizye mousou. Men kou yon senti, goun mousou yon ta supose jounou biye, goun patik ten nan bouchou, yon, yon sou ou poupè di, Hah! yon pousse grif yon, wiii, pepl ap soufri, sanjou se si, sanjou se la. Tout se volen, kimbe vaka monsa yon, fout yon wakale paske yon pa itil nou, o merd. Le komplo tap mare pou monte konseyi prezidentiyel al cheche gari koni pou vin pwemye minis. Nan peyi ya? Prezi sebyenye, so, me se ton sel diskou. Se tout krem politik peyi ya. Ki krem? Kras! Sa ou se kras, sa ou pa krem. Non yo a ka krem. Sa e kras yo e eh, prezi se. So. Pa konfon yo. Yo koman se pa mem let se vre. Krem kras, me pa konfon yo. Yo nse krem, lot la se kras. Grasa yo nou pa ka kontinye kite yo la. Si le yo te vet yo pa te fe mamit, pa panse, le yo fin se chweze se bieneme, yo pra le fe mamit. Mta reme we mirak sa. Mta reme we on mirak kon sa. Oui? <laughs> e si mwen fete fweze se bieneme, mba kache di ou mba pache ton tigo de mayi, mwete l boui, mfin koute li apre sa mal plante l. Pou mwen si la pleve tout. Pase mwen kon yo pa fe peyi nan aza, Yo pa fe peyi sou chans se planifikasyon E non selman sa tou Devlopman se pa chans son plan ou genyi Ok Nou kles ou sa Ou vle lot la bay reziltat Tandiske minister ou genyi Under gouvernement lan se vle la vle ba ou Nou tout kampes ou vle Ou vle lot la li men mi bay reziltat E li men la vle tou nou lot ba Nou tout se volen ap pase populasyon an an betiz, kap soufri, kap mouri, jounen jodi joun, agon, sel bagay kap fe aktualite nan la koupantopre, se moun kap disparet. Sa sotil pa rentre, sa sotil pa rentre, sa sotil pa rentre. La polis la dan, gang la dan, politisyon la dan, om de afe la dan, yot koshe moun freze se. An pil medse efimye implike nan zak sa tou. Yot jos ouve moun, pran ke, pran re, yot jos ouve moun, C'est ça qui fait actuellement dans le pays d'Haïti. Les cadavres, yo jwenn c'est sacrifice. Non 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 non. C'est fann yo fann moun nan, ils ont rien, yo rache ils ont rache foie li et puis yo mettel la glace pour faire yo transporter li a l'ensemble a Jusqu'à présent, ni premier ministre en même temps peuple haïtien qui c'est ministre intérieur pou ko jame prononcer sous ça. Ministre justice Waller Kap mache kase kaye ansyen prezident o te asasine pou ko jom di waye sou pati sa. Minis afe etreje pou ko di anye. Minis anviwonman ki ge kontrol zan gi minis agrikil ti tou. Ah, c'est frère, c'est bien aimé, n'a pas fouillé zone en kalalou. Pour bagay sa ou qui te pays, faut ou bien fouillé sa kapote zangi qui te pays d'Haïti Yo yon n'ba di wai, et puis tout a baibi la, yon lot, oui. Sa li même y mette gros bil bod li, pil photo aligné yé, oui, sans jou, bien travail, bien passé Et puis l'autre là lien vini, non, sans jou souffrance. Oui, bilan katastrofik epi bi minister ou la ladan la vole la bo manje ladan. Ti visye, ti malonet. E medan matmonsel, se mensye lem nou preparo pou foute vakabo wakale. Oui, se pa blag pase. E vole mo yon chal geta anonsel li mem li chanje strategi. <laughs> e, men nou pa chanje diskou. E nou pa jom chanje diskou. Fok tout moun vive kou moun sou terre. Mm, sou te peyi da iti, te libetè. Ote nou pran la, chaje ak pi kan kwen la, men nou pap kampe jis kobo. Non, nou pap ka kampe. Kampe na kisa. Boye vole nap vole moun kampe. Ah, ah. Aton, chimè sa nap pran la nou ba wol babo. Nou ba wol babo. Nou pa takakampe la dan. Nou pa takake bose la dan nap vole. <laughs> De fwa la moun nan tou bagay, fon analize l, jis nan fon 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 pou kompran. Chimè nap pran la, Nou pap kampe, i ge pik an kwen nan ap avanse. Bo, selik pemet nou riche. Selik pemet nou achete kay nan 3 jou. Selik pemet nou mette pititou nan go universite al etranje. Selik pemet nou volen. Selik pemet nou fe gang. Selik pemet nou touye prezident. Pak a ge kampe, a delante kontinye. Pase si yon politisyen, pa ouenan, ka foupei da iti, ye la politi, stap mesye, en, en, an fongade deye. Pase la bagala komplike. Nou pak a kontinye ap pike devan, paske... Gon kote nan prive se non tou nap tobe nou tout. Mel dou pa ge kanpe nan kontsinya avanse. Avanse nan ki sa? Avanse nan fet choul? Avanse nan mache boule ka od chou, fe manifestasyon, krasen a fe moun pou ka jwen pos, kou jwen pos, epi piyes moun patando? Avansè nan ki sa nan, ma chefe sak san kompren yo abjoure devan ambasade Ameriken, devan ambasade Fransè, devan ambasade Kanada, e boutan kou dat fèt yo rive ou, ou getan nan ki zin nan. Wap wèd lopoul? Wap wèd lotaki? Ou nan tout la kou wè kras peyante pou manje? Le fèt pey yo toujou la, bel kosty mousou bie prop, Etandiske sak pou haisyen, sak pou ti haisyen pou l'kompren dimensyon l'histoire lè non selman sa tou. Pou l'kompren ke peya pa ka livre konsa pou yo kampe, pou yo batay, pou yo reflechi sou dat zanset yo te maki a se manifestasyon. Bou lè ka wè chou fè la don, toujou senti sou, toujou senti si. E batay la sa. Padè nan ap jure les Etats-Unis, le Kanada, pitita madèm nou la yo ap bien pase, yo nan konsu la yo ap volè. E batay la sa? Se shime sa nap kontinye fe? Pe pa isye. Pa di m pat palo. Ma le ansama kousou. Kouaz ansama vek vakabon sa yo pa fout yo baka ale. <laughs> Ebyen, pit apit rispou toujou. E m te sezi. We! A pa fet desaline sot pase la m pa. We m boy jansha la bouke flel la l depoze. Nan piye papa nasyon. I pa pitit lankan? Ah, padon. Pitit George Washington ye kounya. He <laughs> he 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 Eh, yeah, parce bah, que dernièrement, le Conseil présidentiel de c'est Canada content, la Chine content, l'Amérique <laughs> <l> content, <laughs> tout le monde sa, content, sauf des salines qui ne sont pas content, ils ne sont pas content, non? Il, no? mm. Oui, ce petit Washington, qui quest ce qui est papa national ici? Qui est le Oui? Ah, garçon. <laughs> ce petit George Washington, il y a un ambassadeur mangé. Ah oui, est-ce que les fêtes pays d'Haïti, si, pour arriver au ou qu'on les chita ensemble avec toute mob, parti politique, ils ont réfléchi, ils ont mangé ensemble, la fraternité, ça Bye -bye, c'est chaos tu ne le ça. Mais l'autant de 4 juillet, pour arriver depuis 2, de, ils ont commencé bien, passé bien, mangé. C'est petit Washington hier, et pas n'est pas de petit, nous, petite petit, petit, de E freze sebyen eme, yo fè job chou labye, yo fè job CIA abye, yo fè job dret labye. Ve zo, ve lot, la ansama ve tout vou lè sa yo kap pase nou nan betiz. Kitse gari koni, kitse konseye prezidentiyel, kitse neg kige moun yo an dan gouvenman, e konseye prezidentiyel we kap pale, kelke swa koto kwa zansama kyo, pa neglije sevi yo, paske tout se volè, pandè yo ap souse nan l'Etat, ou me mwak ton sekirite nan men yo, le yo nan hotel yo ap diski to patande, yo pa fè souf yo jirafè yo, me kou yo senti interè yo menase ou bie, yo velè plus, yo pren la presse, yo vin fè apel ansama vek pep, madèm ki pep, mpakone, male ansama kou, soukite yo kontinye itilize yo, ou gen pou levon mate, ou gratan bakou, ou pesè, lwa son jemde dousa. Mèdam mat mwazèl, zè mèsyè, ah ah, Si la kou lakay ou tre tel tak te ou savan, lebe lan vin lada tou pa panse l pral batay pou l tre tel tak te ou mbo kote. Lab viv ansama ve ou, la dal tak ou savan. Me pa panse tou wap ka kite lakay pa ou, ou prale lakay loup pral viv la dal tak ou savan. Pa ge bagay kon sa. Ou kon wengi de zami ou genye. Li vin lakay ou l fe salve le, me kou rive lakay li tout bagay sou kontrol. Pa man se si, pa man se la. Ebi, ou kon sak pase? Se pa zan mounan nou ki san prinsip, se ou menm ki san prinsip, se ou menm ki pa met prinsip sou zan mian, lè la pantre lakay. Li rentre l kouche, l fè salve l pompe, mè kou mè mwen l lakay, pa zan pantre pa la, maman pa vle, pa fè sè si, pa fè sè la, l ap observo tan zan tan. E bi lakay, pa ou, li rentre l manje, l gaspye, l fè tout bagay, se ou pa met prinsip sou zan mian. E sou pa met e prinsip sou, li goun l el ka, rive l mette ni ou menm ak tout fan moun deyo l prinsip la. E ou pa ka al fel laka e li. Se relasyon Haiti ansam avek les Etats-Unis d'Amerika. Volte, fwese se so bien eme, ki leve bie seri el mette ti vesli sou li, ou raplo komal te rive nan peyi les Etats-Unis, son se sol te pran nan avyon ou tou. On ti ou li bagay avyon an te gonti problem an le a, yo vo el dan le, basi el li un fe avyon an lou, ki fel pa ka rive kote le supose rive a. Donk, Volte aranje li paske E, eh, li gen informasyon, <laughs> nan men li l pral renkontre ansem avèk prezident Brezi la, lou la. Aksyon sa pase yerswa, freze se bien eme, ambasade Haiti nan Nasyons Uni te planifiye, yo renkontre ansem avèk prezident Brezi la, epi Leslie Voltaire fè konen ambasade a te montre let la. Men, menis Dominique Dupuis pale ansem avèk ambasade a, li di ambasade a konsa, randevou ase pou gari koni ansama vek lou la, set kesyon de Leslie Voltaire, floch mi seba se ou pa rekonet, yo bagoun koman l fè tombe les Etats-Unis, Leslie Voltaire kap eksplike. Le Leslie mem, li Le vini, l ap kouri tou sou etou et bouke, li kon nan ki espas reynyon tap fèt, pou la l pote bourre pou l antre, sekirite lou la, yo fèmè pat nan fi gil, blo yo di l pati si toutous, bete, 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 Yo couri d'elle à chercher quoi te gratte ça vient faire là Mon président a parlé ensemble avec <laughs> Mon premier ministre et et nouvelle ici même c'est deux chefs d'état qui ont discuté et mes de, de eh, santé monu ka comprendre tension tout monde a pour yo pour une belle au niveau international et puis la caille nous ta tant qu'on pas cochon tant mon salope et eh, mon ça nous veut pour respecter eh? m'a m'a travaille me faire respect Eh bien françois c'est bien aimé après déception ça oh oh Volte denonsè yon kou d'Etat diplomatik paske yon pat kite l'antre. Diplomasy a se chan prezidentyel. Ya planifiè kou d'Etat. Se sa Volte di, el di si kon ni kontinye ap jere diplomasy, lap koute l'ichè. Tet lap tombe. Bakon ki kote, mi ap retire tet li voyon kote. Lem dire tire tet lo komprense. <laughs> e revoke li, pi remplace l pa yon lot prap prap. You understand? Tout se vole, tout se koke. Jodi a, mèm apre di vesre, fufre, se sebyene, mè, ou konè, nè gyo, nè gyo fò yo alè nan Nasyons Uni, fò yo alè, fè ti foto, konè, fò yo, fò yo toujou gen ti foto pè pa isye. <laughs> e bè, lè gite Haiti jodi a, i pase nan aéroport ou sen l'ouverture, ou komprèd, epi, li bay lanme ansama avek menis ekonomi a finansman banjan mwen figil la, ki toujou goncha pouk bouche tout jel, epi, li pre avyon frezise, li vole, li kite le peyi, pa datan sa, <laughs> edgar le blan li men, nan avyon, lap debake les Etats-Unis, konseye prezidentiel, les li volte se peti dejeune la pen, mhm, mm Se ti deje ne travay avèk organizasyon latino-amerike, enerji, <laughs> ou konè, yo te touye jovnel poukou. <laughs> son kasyon de ki eskap pa se pi bel, son kon kouk genan l'internasyonal la, fè mal fè foto tou. <laughs> oui, se ti foto, se ti manje, degaje nou, monsie, degaje nou, batay, batay. Ambran? <laughs> Ponseye prezident Siel Leslie Voltaire te prezè nan ouverti 79e Assemble General Nations Unie prezè sli temwanyè engajman ak determinasyon pou defon Haiti avèk dignite ak respè padèl ap valorize eritaj istorik peyi. Abon ti yon le, apre, apre de zon douvin vey, bi, oui, valorize, valorize Haiti nan ki sa, kame yon valorize peyi? Kat chanpe nek yon le, mesyè. sa ou kwa l reysi ya vek peyi Ka sa? Kale zon lontan sa sepe pa yisi. Kale zon lontan sa sepe. Mouve planifikasyon, sa pa kont sa, sa pa kont sa, sa kou avan sa, sa getan a planifyan sa mak sa, sa kwa sa prezidans sa, sa pran peti dejenyan sa mak sa. Tout moun sou pase bel al echele internasyonal. Dega aje nou. <laughs> e nou kwa l reysi ya? Mwen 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 mwen. E bi e pou moun reisi si frazi se si, bine mwen. Mwen mwen djou m bagay. Kisa k fe Poutine Poutine? Se paske lgon staff. E defwa Poutine ou wak devan sen nan se palik pi pwisan nan. Men se moun ki kapede el la. Se lik anraje. Ou kapan so pren Poutine epi. Tout bagay fini epi. <laughs> el la ou pren nan show pase. Gren ki de yaya. Lipi di si toujou. E koman pey sa ou founksyone? Le gon gren ki der, ki strong, Frase Se bieneme yo batay, pou yo gon lot ki pi strong toujou. Men an peyi da iti, se de reje, se de fatra, se de krasan kras, nap fonksyoni Frase Se. Tout moun ap batay pou yo pasi bel, debouye nou. <laughs> mwen men, mwen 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 konen go profep kreol ki di pi se gaye pa ki men. Bon, kesyon rol te kal pran la parol la, bon, sa pa deranje, mwen mwen li prezante tet te li kom prezidam te deja di nou sa. Parce que si nous acceptons mal malpropreté comme ça, neuf présidents dans ton pays, pas grand, pas fait. Et nous connaissons ça, a fait déjà dans le pays d'Haïti, pas près ici. Mais comme étant donné, politiciens nous ont séné et nous même nous nou acceptons, bref, on ensemble après, au finit vie de la tête. C'est normal pour eux continuer passer nous dans la bêtise. C'est normal à l'échelle internationale pour l'autre pays traite de traiter nous de trous de merde parce que nous faire faire décantation entre Fatra, Poupou, ensemble. tout autant nous quitter, politicien, senti Poupou, ça y esclave talent, esclave... Salon, raret sa yo, rak do ka le politik sa yo, Haiti pap sot la rive la, wa son jemde dousa. An nkite koze san ap travese non lot dosi rapide, pasa, pasa, nan chan mas sa freze sa bieneme, li tal fe seremoni, devan pie papanas. Chapo kabay. Si son nou souplej de sali. hell is that a farm

vous t'avez dit nous priez ça le souffert pour qui ça? Ça est important pour nous connaître. Tandis qu'on prie, pour casser tous les politiciens, les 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 gangsters, les loups, les mon Dieu et priez ça. Non non Jésus, amen.